E m ap fè videyo sa pou m montre nou jenn timoun sa. E ki laj li? 16 an. Ki laj li? 16 an. Misye gen 16 an. E ke maten an nèg Gritimas yo kanpe sou do kay yo y ap tire. E ke yo ba l yon bal nan kou. Ok? Kote m ap pale la, m Dèlma 6 wi. M poko desann non. M Dèlma 6. E manman l ou ye? Wi. Ou mèt parèt fò yo wè w tou. Ou pa gen pou ap kache figi w non. Men manman l. Ok. Manman l mennen l kote m nan. Manman l mennen l kote m nan paske l pran yon bal nan kou. Sa e papye yo ba ou a. Vire vire radyografi a montre pou wè. Ok. Misye pran yon bal nan kou maten an la. Yo voye manman an fè radyografi. Manman an pa gen kòb pou l fè radyografi a, manman an vin pote l ban mwen. Ok. E men ki jan, men sa k ap pase anba Dèlma la. Nèg Gritimas yo, nèg baz 90, ke Emmanuel Isralon, alyas Manno, ap dirije, melanje a mesye Bèlè yo, men ni. Ok. Jodi an madi, madi 11 me 2021. M fè ti videyo sa, men ni pou lemonn antye wè l, kòman nèg yo ap tire bal, Dye mèsi, ti pitit la pran bal la nan kou la, li pa mouri. Men se radyografi y ap voye l fè, e ke m ap gade pou m wè kòman m ka ba l lavi. Ok? Moun Ritimas, moun Bèlè nou mèt tann santans nou, paske mwen depi nou manyen mouda m, mwen menm m ap manyen mouda nou tou. Epi fo òganizasyon dwa moun yo na fè rapò si nou vle. Jounalis djòl bòkyè, jounalis mantè, jounalis politisyen ki pa vle janm di bagay la jan l ap pase yo. Nou menm, n ap ede chita ap kimen nan radyo si nou vle. Men mwen menm, nèg yo ap nwi m, mwen menm m ap nwi yo tou. Oke? Gwo jodi madi an, nèg yo chwazi leve, men ni. Oke? On malerèz konsa. Bon, men l vin avè m la pou m voye l al fè radyografi, mwen menm pou kont pa m, m leve la, m poko gen 5 kòb nan pòch mwen. Kounye a fò m al redi jwenn kòb prete pou m voye moun al fè radyografi. Nou mèt tann repons nou wi. Ou konprann? Nou mèt tann repons nou. M ap ba nou repons. Nou konnen konsa l ye, nou mèt konn konnen m ap ba nou repons. Nou mèt tann repons nou. Oke? M pral wè si m ka jwenn kòb la. M fè videyo a menm wi m voye l vini. E pou moun pa plede.